Salut tout moun, se Pastè Neptune Paul ak Madanm li Denise Paul k ap prezante w seri Di laverite. Sou chanèl sa, nou louvri zye w, nou di w laverite lòt moun p ap di w. N ap envite w abone, renmen, pataje videyo sa tout kote w kapab e klike klòch la pou w ka konnen lè n poste yon nouvo videyo. Jodi a n ap kontinye gade oubyen n ap gade katriyèm plè a, Esen mouch devore Lejip. Hello everyone, Pastor Leptune Paul and his wife Denise Paul presenting you the series Tell the Truth. On this channel, we are opening your eyes. We tell the truth others will not tell. We invite you to subscribe, like, share this video wherever you can, and click the bell to be notified when we post a new video. Today we are looking at the fourth plague of Egypt, swarms of flies devouring Egypt. À première vue, katriyèm plè a sanble tèt koupe ak twazyèm plè a, men gen diferans. Si w te rate twazyèm plè a, e ansanm ak lòt videyo n ap fè sou 10 plè Ejip yo, jis al vizite chanèl la, w ap ka wè yo. At first glance, the fourth plague looks similar to the third one, but there are some differences. If you missed the third plague and other videos we are making about the 10 plagues of Egypt, just visit the channel and you can see them. Nan katriyèm plè a, yon esen, yon bann mouch venimez kouvri Lejip. Egzòd 8 vèsè 16 a 19, se la tèks la twouve, li di, Letènèl dit a Moïse, Lève-toi de bon matin et présente-toi devant Pharaon. Il sortira pour aller près de l'eau. Tu lui diras, Ainsi parle l'Éternel, Laisse aller mon peuple, afin qu'il me serve. Si tu ne laisses pas aller mon peuple, je vais envoyer les mouches venimeuses contre toi, contre tes serviteurs, contre ton peuple et contre tes maisons. Les maisons des Égyptiens seront remplies de mouches, et le sol en sera couvert. Mais, en ce jour-là, je distinguerai le pays de Gosen où habite mon peuple, et là il n'y aura point de mouches, afin que tu saches que moi, l'Éternel, je suis au milieu de ce pays. J'établirai une distinction entre mon peuple et ton peuple. Ce signe sera pour demain. In the fourth plague, a swarm of poisonous flies covered Egypt. According to the NIV version, English, Exodus 8, verse 20 to 23, the Lord said to Moses, Get up early in the morning and present yourself before Pharaoh. He will go out to go near the water. This is what the Lord says. Let my people go, so that they may worship me. If you do not let my people go, I will send poisonous flies against you, against your servants, against your people, against your houses. The houses of the Egyptians will be filled with flies, and the ground will be covered. But on that day I will distinguish the land of Goshen, where my people live, and where there will be no flies, so that you know that I, the Lord, I am in the middle of the land. I will establish a distinction between my people and your people. This sign will be for tomorrow. Ann konsidere de fè enpòtan nan tèks la avan nou gade ki idòl Bondye te deside souflete nan katriyèm plè sa a. Let's consider two important facts in the text before we look at which idol God decided to slap in the fourth plague. Premye fè a, tèks orijinal la pa itilize mo mouch. Ebre orijinal la itilize mo esen, ki fè referans ak yon seri kreyati, ensèk visye e vyolan. Plizyè chèchè idantifye ensèk sa yo ki te nan katriyèm plè a kòm chyen mouch, mouch de Mars oubyen botfly oubyen tong. Rechèch yo asosye kreyati sa yo tou ak coléoptères du fumier, yon seri densèk ki manje fimye, ak skarabe, yon lòt ensèk ki ka vole epi ranpe ke Ejipsyen yo te konsidere kòm sen. Skarabe yo te trè destriktè paske yo kapab siye bwa avèk machwa yo. Antouka, kèlkeswa sa l te ye, kreyati ki te anvayi Lejip nan katriyèm plè a te mòde trè di, e yo te ka souse san moun ak san bèt. Kreyati sa a te mòtèl, venimez, yo te gen kapasite pou tiye, paske yo te ka transmèt divès maladi tankou charbon e tularemi, ki se yon maladi frison ki tiye moun ak bèt. First of all, the original text does not use the word flies. The original Hebrew uses the word swarm, which refers to a series of creatures, vicious and violent insects. Several researchers identified these insects that they were in the fourth plague as fly dog, march fly, bot fly, or tongue. Research associates these creatures with dung beetles, insects that eat dung, and scarabs, another insect that can fly and crawl, that the Egyptians considered holy. The beetles are very destructive because their jaws can saw wood. In any case, whatever it was, the creature that invaded Egypt in the fourth plague bite very hard and could draw human and animal blood. This creature was deadly, venomous. They had the ability to kill because they could transmit various diseases such as anthrax and tularemia, which is a chilling disease that kills people and animals. Dezyèm fè enpòtan nan tèks la, note byen ke se nan katriyèm plè sa a, Bondye di l ap fè yon distenksyon entre son peuple et les Égyptiens. Sa vle di, Izrayelit yo te sibi plè avan yo menm jan ak Ejipsyen yo, jis pou yo te ka eksperimante la toute puissance de Dieu. Men, nan katriyèm plè sa a, Dye fè ansòt ke kreyati venimez, danjrez sa yo rete lwen vil Gozen nan, peyi kote pèp li a, Jwif yo, t ap viv. Paske efè ke ensèk sa yo te gen sou Ejip te terib e epouvantab, atèl pwen ke Psòm 78 vèsè 45 deklare ke mouch venimez sa yo te devore lèzejipsyen. Second important fact, in the fourth plague that God says he's making a distinction between his people and the Egyptians. This would mean that the Israelites were subjected to the first three plagues too, but not as much as the Egyptians. So, just so that they could experience the full power of God. In this fourth plague, God caused these poisonous creatures to stay far from the city of Goshen, the country where his people, the Jews, were living, because the effect these insects had on Egypt was terrible and terrifying, to such an extent that Psalm 78 verse 45 declared that these poisonous flies devoured the Egyptians. Kounye a, ki idòl Bondye te deside frape nan katriyèm plè a? And now, which idols that God decided to slap in the fourth plague? Mouch te yon senbòl de detèminasyon e de bravour enplakab ann Ejip. Yo te konn dekore sòlda ak dirijan ejipsyen yo avèk panditif ki gen imaj mouch ke yo rele Ordre de la Mouche d'Or. Gen kèk objè rityèl kilt yo te dekore avèk mouch. Now, flies were a symbol of determination and implacable bravery in Egypt. They used to decorate soldiers and Egyptian leaders with pendant with images of flies called the Order of the Golden Fly. Some ritual and cult objects were decorated with flies. De plis, Ejipsyen yo te konsidere skarabe kòm diven e yo te asosye bèt sa a ak renesans e rezirèksyon paske yo wè skarabe soti nan kadav bèt mouri oubyen nan fimye. Ejipsyen yo pa t konnen ke ensèk sa yo, koleyoptè yo, te konn ponn ze nan kadav bèt e nan fimye, e ke se ze sa yo e yo te ponn ki kale soti nan kadav bèt yo. Sa pa t gen anyen pou l wè, se pa t bèt yo ki te diven pou otan. In addition, the Egyptians considered scarabs as divine, and they associated these animals with rebirth and resurrection, because they see scarabs from the corpses of dead animals or from manure. The Egyptians did not know that these insects, like beetles, lay eggs in animal corpses and in manure. And that the eggs they laid hatch from the animal corpses. And that they didn't make really these animals divine. Antouka, Ejipsyen yo te adore Kepri oubyen Kepè, ki te reprezante pa yon gason ki gen tèt skarabe. Yo te kwè ke Kepri se senbòl rezirèksyon di kò e yo te konprann ke menm fason ke skarabe oubyen koleyoptè yo pran nesans nan kadav, yo woule fimye an boul e pouse l sou tè a, se yon mesaj senbolik sou pouvwa Kepri k ap pouse solèy la nan syèl la. In any case, the Egyptians worshipped Khepri or Kheper, who was represented by a man with the scarab head. They believed that Khepri is the symbol of the resurrection of the body, and they understood that the same way that beetles take birth in corpses, roll manure into balls, and push on the earth, it is a symbolic message about the power of Khepri pushing the sun into the sky. Lòske esen mouch venimez yo anvayi Ejip, sa te yon souflèt nan figi Kepri, ki te enkapab pou kontwole ensèk destriktè sa yo ki te enfiltre tout kote nan peyi a. Avèk plè sa a, Bondye kontinye ap pwouve e demontre ke se li menm k ap kòmande. When swarms of flies, the venomous ones, invaded Egypt, it was a blow in Khepri's face, who was unable to control these destructive insects that infiltrated everywhere in the country. With this pain, God continues to prove and show exactly that he is in charge. Pou l kanpe katriyèm plè sa a, Farawon diplomatikman pral di l ap aksepte pou l libere Izrayèl oubyen Izrayelit yo lè ensèk yo soti. Men malerezman, pou Ejip ak tout pèp ejipsyen an, Farawon pral retounen sou desizyon l osito ke esen mouch yo kite peyi a. Ejip ap oblije frape ak yon senkyèm plè ke n ap retounen vin analize nan yon lòt videyo byento. To stop this fourth plague, Pharaoh diplomatically will say he will agree to release the Israelite when the insects come out. But unfortunately for Egypt and all the Egyptian people, Pharaoh will go back on his decision as soon as the flies leave the country. Egypt will have to get hit with a fifth plague that we will analyze soon. Mèsi paske w te gade videyo sa, n ap envite w abone, kòmante, pataje, klike klòch la pou w ka resevwa nouvo videyo lè nou poste yo. Thank you for watching this video. We invite you to subscribe, comment, share, click the bell so you can receive new videos when we post them. Silvouplè, pran opòtinite sa a pou rankontre Jezi Kris si w poko fè sa. Please take this opportunity to meet Jesus Christ if you haven't already. Jis repete priyè sa a aprè nou. Just repeat after us. Senyè Jezi, Lord Jesus, mwen rekonèt mwen se yon pechè. I recognize that I'm a sinner. Mwen kwè w te mouri pou mwen. I believe that you died for me. Mwen remèt ou lavi m. I give you my life. Tanpri vin nan kè m. Please come into my heart. E sove m. And save me. Amèn. Amen. Nou deklare benediksyon Bondye sou lavi w. We declare God's blessing upon your life.